vwa l fò, wi. Wa, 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 lè l annik rantre anndan lakann, depi se ze ki te gen nan nich la, li vale tout. Epi l ap pran pòz se fò l fò. Se vre. Kounye a la, lè madan Seradò mande m si poul la gen ze anba la, m ap di tonton manje tout nèt. Wala sa la pou m pa di l. Mwen si tonton m te ban m nan ze a, m pa kenbe dlo non, m pa di bagay la. Se vre wi. Li manje tout ze a pou kont li. Gade tenten. Lè madan Seradò ta mande m la, m ap di tonton m ki manje. Kisa gen san fanmi? Anyen tonton, anyen, anyen. E mwen vini la m tande w ap pale. M tande w ap pale byen fò, byen rach. Devas ki fèt tonton, devas. Ki devas ki fèt? Devas. M pa konnen ki devas ki fèt, di m non. Kote w fè devas la tonton? Kisa k genyen? Tonton, e pa madan Seradò t fè nou konfyans. Li kite poul la pann lakay nou la tonton. Ou manje ze moun yo. Sa w di m la? Hey! Yo manje ze a? Hey! Tonton al gade bwè, tonton al gade bwè. Tonton ale, tonton bwè, tonton ale. Se fèy bannann m sot dèyè pou m ranje nich poul la wi. On lòt nich w ap fè pou l oubyen menm nich la? Pa vre, pa vre, ban m gade mwen. Woy! Nan pran pòz ou sezi. San fanmi, sa k manje ze poul la? Tonnè boule m san fanmi w ap ban m kiyès ki manje ze poul la? Ou la men tonton m ap pase vitès sou mwen. San fanmi, gade. M ap pase vitès sou mwen. Lwa kraze. Fò m konnen. San fanmi kiyès ki manje ze poul la? Fò konn kiyès ki manje l? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di w pa konnen. Kisa m konnen an? Ou di w pa konnen. Mwen chache madan Seradòt. Se ou m gen la, se ou m gen la. Pa gen pwoblèm. Aprè de ou la, m pa gen pyès timoun avè m la. Kot ti nèg ou a, kot ti nèg ou a? Ou li wè k al lavil, kote l? Ou pa rele l pou mande l kont ou? Hein? Non, misye p ap manyen afè moun. Se zago m konnen ki manyen, zago ki manyen anndan. Lè m mete diri blanch mwen sou sab la, se ou menm ki pase dwèt ou ladan. Tonton, lè w di misye p ap manyen afè moun nan, fò l pa ta pitit ou, wi, fò l pa ta pitit ou. Fò l pa ta pitit ou. Si l te pitit on lòt moun, li pa t ap manyen afè moun. Men depi se pitit ou li ye, o. Ou konnen yo manyen afè moun? Ou konnen yo manyen afè moun? Epa tonton fè, m konn fè fèzè, mwen m konn fè fèzè. Se mwen misye, wè mwen menm se mwen mi. Misye, gade, wè, m ap fout krache w tande. M ap fout pale madan se radòt. M ap fout krache w. M ap fout pale madan se radòt. Vòlè ze. Sa w di la? Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Li te janm bay manzè menm. E m pa ka al mande lakay li pou li, paran l tèlman fòkè. Gen non nèg la menm, m ale vini. Bay relasyon an kachèt sa san pwoblèm. Yo, m pale w men, m pale w. M ap bon sou misye la, paske misye poze fanm nan li, l pa ka. Sa gen Kinder, m pale w men, m pale w. Se tou bon bagay l ap regle menn, yon bagay fake. Yo, sa gen kote w pral la menm? Non, sa fè yon bagay m di m pa la menm, sa m pa ka rele menm. Ou ka di m pa la? Sa m bay fi a gason menm, m pa bezwen m vini menm. Konnen bagay yo, bagay brase yo menn. Mwen gen kòb. A monchè, ki bagay m sa ap di la menm? Pa rele moun nan mwen, ou pa konn kisa m ye menm. Baz, m pral nan wout mwen pou m tounen dèyè fò gen kòb pou banm pou m ale. Non, sèvis sa ou pa ka rann mwen menm. M pa ka rann ou pi gwo sèvis ke sa. Pa gen afè bay sèvis nan peyi sa. Ok, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale lè w vini m ap ba ou li. Non. A monchè menn. Pa bay sa monchè. Ou sou fake menn. E pwoblèm sa m gen avè w menn. Ou mèt ale, lè w vini m ap ba ou li. Ou konnen m pa fake. Yo, m ale tande. Yo, m gen kòb, e pa kòb m pa gen non, kwè menn. E pa kòb m pa gen non. Yeah menn, depi w vin avèk fi a menn m ap jere w. Ok, m ale. Yeah menn. Fè rapid, m ap tann ou la menn. Fè rapid wi menn. Alèz. Verite toujou boule, verite ak fout boule konsa. Yo vin leve sa goch. Mwen pou m pa fout pale madan se apa. Ou se fanmi, ou se fanmi oze l ap rele m vòlè ze. Ou a? Ou se fanmi oze l ap rele m vòlè ze. E m gen pitit mwen ki edike. Gen pitit mwen ki edike. Lòt semèn nan se nan inivèsite m ap voye l lavil. Epi w ap di m wi, m vòlè ze. Mwen di wi, non, ze a te plis wi. Ze a te, men m pa wè pyès, m te pran kèk ladan, men m pa wè pyès. Alò m pral ranje nich poul la, m pral ranje nich poul la, e pou poul la ka tounen vin ponn toujou. Pral soti wete klebè anba e. Bon, e, m p ap fè reta non. Ay ti nèg la fò m voye l ale rapid. Fò m voye ti nèg la ale rapid ay. E, li gentan enskri lekòl la. E tousuit, demen si Dye vle fò l al lekòl. M gentan pale a sè m, m gentan pale a sè m pou l resevwa l pou mwen nòmalteman. Ou konprann? Nòmalteman. M pral gen fi, se granmoun, depi yo wè m nan lari a, yo gentan wè mwen menm, m chèlbè. Sa vle di fò pitit mwen edike, pou, ou konprann? Kote l ye la, kote l ye la? Simix! Antouka, ap tann misye la mwen. Gad sa men. Gad misye pase klè sou mwen menm. Se yon tenten men. Se pa se enbesil ou ye men. Mwen ka ban m kòb mal dèyè fanm pou li. An pliye m nan, e pa sa l ap bon la. Wap fè jounen, wap fè bòs la la. Chak moun ki pase la map di sa. Tonton wap jwe a moun yo lòt bò a tonton. Kòman sante a ye? Anben pa gen pwoblèm non. Ou wè salye lòt moun yo pou mwen. Wi tonton. Ah vin ranse kounya la moun nan omwen moun nan ta pale yon jan avèw. M te pran base m te pran m bay li. Mwen nenpòt sa moun nan pa ka pran sann. E pa yon bagay klè. Vin vin dwat. O kouzen. E pa pale pou kò kouzen. Ah kouzen monchè. Hein? Monchè m atè a kouzen, m wap pale pou kont ou, piga tèt ou pati non. Ah ou konn bagay yo, ou konnen m gen pou m kite kanton an la pou m moute lavil. Se rezon sa la ki fè m oblije m te al kot kondisip mwen lòtbò a pou m fè misye konnen m ap moute. Kouzen nou gon bagay pou m pale anvan ale, fò m chita la kouzen. Tout bon? Anben, kouzen, si w gon bagay pou di kouzen, di kouzen. Wi, kouzen, ou pral sòti kouzen. Ou wè papa w? Se tonton m li ye tou. Fò m fè yon leson moral avè l wi. Men papa m ki leve w, fò w gon respè pou granmoun nan tou. Non, e pa tande. Si gon moun ki fè nou konfyans, li gon poul li kite poul l ap ponn lakay nou. Èske tonton m ka oze pou l ap manje ze poul moun yo tanzantan? Oh! Papa m ki fè bagay sa. Oh! Tonton m gon ti mès anba chal wi. Avan w ale la fò w ta fè yon leson avè l. Pase ou pou anba la, ou pou tann m pou fè yon moun rele w la di w konsa, tonton m mouri nan vòlè ze moun. E pa sa m ap pale avè l anndan la, li santi l vekse. Men pandan se tan w pale avè m konsa piga w pale bagay sa pou lòt moun tande tou non. Non, m p ap di lòt moun sa, men si gon lòt moun tande, konnen bouch mwen k chape. Ou tande sa m di w la kouzen. Pase bay la, si w tande m di w sa la. Bouch mwen ka chape kanmenm, bouch mwen p ap pa rete pou l pa chape. Non, bouch ou pa ka chape, bouch ou pa ka chape, se ou k pou kontwole bouch ou. Men kouzen, lè m ap pale avèk tonton m nan, li ta mete sajès pou l pale avè m. Tonton fout m yon sèl kout baton la, m manke pa ale sou yon sèl bon moun da wi. Bagay serye? Gade. Ebyen se mank de respè ki fè granmoun nan p ap janm pa bat ou non, pa m ap toujou kale w. Fòk menm lè pa m ap pale avè w. Non, pou pale, ah ok, men l ap fini, men l ap fini. W ap mal pale. Men l ap fini, men l ap fini. Men l ap fini. Ay fò pale a tonton m, paske tonton m gon ti mès. Men si lepè w ap pale konsa, jan w ap pale yo lepè ap. Simix, sa m ap rele w la Simix? Oh, pa. Ki kote w te ye? Sa gen la pa? Lè a rive Simix pou flanke w deyò nan bouk la. Kounya la wal fouye. Mwen bezwen bagay. Ou chita avèk ti, ou chita avèk ti vatenye sa. Ki pa menm konn al nan fèy malanga. Anben se kouzen m li ye, m pa ka pa pale avè l. Moute kò patat nan anwo a. Moute kò patat nan anwo bon. M al di matant nan m ap desann. M fè matant mwen konnen m di m ap desann anba lavil. Fòk m te di l sa. Fini m fini sou kont matant nan, m pase kot kondisip mwen yo, fò m di zanmi m yo sa. M di yo sa, m di yo m ap desann. Kisa l ye? W ap pati fò di makrèl ou sa. E sa l pa konnen an? Ou pa konn sa k gen nan sa? Si yo leve yo pa wè m, yo ka toujou panse se kèk pwoblèm m gen, m oblije fè yo konnen se soti m ap soti papa. Gon bagay fòk ou konprann. Ou pa tonton met se sou jan jan kanpe. Se pa sa, wi, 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 ap pale avèk sa fanmi. Sa fanmi derespektan l ye. An men tonton e pa mwen m t ap di non. M t ap di nan fanmi, sa fanmi di sa l ye. Anben sa fanmi se pa non l ye papa. Ou wè gwosè pitit gason m gen. Se nou menm ki pou pale avè l, gen de seri de bagay pou l pa fè. Ou konnen san fanmi li menm. Ou konnen san fanmi pase maladi moun fou deja. M konnen, m konn sa. M konn sa pitit mwen, m konn sa. Tout moun nan lakou a kouzen, tout moun nan lakou a. Ou pa di sa wi a. Tout moun nan lakou a ki sa? Tout moun nan lakou a ki fou a? Se ou k fou a wi. Kouzen ale tande kouzen. Fò m ale. Se ou k fou a wi. San fanmi, san fanmi, pigo lè m moute lavil lè m desann. M vin wè pa m pou pa m San fanmi tonè de dyab. Pa m ap tchwe w wi. Kon granmoun nan kòman M ap kraze l, m ap kraze l. M ap fout kraze l. Sèlman sa m di w la. Kenbe l la, kenbe l la. Bagay isi a pa pale. M p ap di sa ankò, m p ap di sa ankò. Ann ale, ann ale, ann ale. M di w sa sèlman. M vire ale pè, m vire ale pè la. Ann ale m di w, Zimix. M ap ale kouzen. Fò m di Bama sa tou, pase Bama gen poul nan zòn nan, fò Bama veye tonton m avè l. Al pa ka, si l te mache pou kont, si l te mache l avè m, m pa t ap di sa. Gad mache l. Men ni, gad mache l, men ni. Li pa gen mizik men l ap gouye, men ni. Mesye! Bon, sa kouzen m met sou li pou l al lavil la la, mesye? Yon kouzen m pou m ba kilòt li mete sou li, mesye. Gad, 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 gad yon tenten moun pou non peyi, mesye. Kou nan gade m. Kouzen m ta met on, kouzen m ta met on bagay sou li konsa. Ou pral anba lavil moun pral wè w. Ou ta met on bagay sou li konsa. Pou kouzen m pou m ba kilòt avèk yon gwo tenis ankò. Epi tonton m, tonton m nan menm pi mal. Tonton m pi mal. Machann tchwem tonton m pi mal. Tonton m pa ka wè kouzen m met on ba kilòt sou li pou kouzen m desann anba lavil pou l kite kouzen m al anba lavil avèk ba kilòt sa k sou li a. Mesye! Ayayay tonton m avèk tout pitit la se yon 2 abitan wi menn. Monchè banm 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 al gade kote m jwenn yon bagay m pase nan dyòl mwen tande. Pase kouzen m al anba lavil la la. Tonton m pa gen l ap fè l pap fè manje ankò. Se dat sa menn, yon moun nèg a sèv al rele. Chita nan viraje m. Moun nèg al rele menn. Li pran tout tan sa. Gad, gad, tenten misye ap, nan tenten misye ap pase mwen menm. Eta m bezwen sot bò wout la la. Lè yo fin koupe mezi pou al gen nan peyi a. Pou y al fè sa bon. Lè y ap bezwen respire yo p ap kapab. Kwè bliye wi misye ta bliye wi. Shit man. Misye genlè pa fout fè sou mwen. Al lakay mwen. Sa se ton bèf mwen an tire. Sa ton tenten. Bon si m pa t vin la. Wè ti briganday la. Li t ap frite, ap frite nan lari. Menm dlo yo pa vin bay bèf yo. Li chita, ba l, ba l manje nan kay. Anyen li pa fè. Gad jan yon bèf antòti. Bon si m pa t vin la, bèf sa pa t, bèf sa pa t, fyèl li pa t pete la. Gason m nan. Mesye. Wap fon pase la. Ou nan zòn nan? M kwè ki al lavil, kilè w vini gason? Ah, e pa maten an m parèt. Kòman e pa Ah, nou la, nou la, nou la gason m nan, nou la. Nou pa wè nou? Ebyen w konnen gason m nan, nou la. Kòman, kòman, N ap boule gaz. Sa k pi ba deja pi ba. Chaje, tèt chaje. N ap fè efò a lavi. Ah, pandan m ap sot anba la, Fon gwo dlo, m tande yon nouvèl. Ki nouvèl gason m? Ki nouvèl? Pawòl sa moun pa ka pale l fò. Wi, pale m non. E pa m tande ti nonm ou an di w nan vòlè ze. Sa w di m la?